Se Mèt Wilny Ténor, nou bay sèvis imigrasyon e aksidan. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl sa, li ta bon pou ke w fè li, paske se la w ap jwenn tout nouvèl imigrasyon. E si ke w gen kesyon pou nou, voye kesyon yo e n ap fè tout efò pou ke nou reponn yo pou ou. Jodi a, se 3 me 2025. Nou aprann, nou konnen, semèn, m kwè semèn ki, m bliye ki jou nan semèn nan, fè Trump 100 jou pandan ke Trump prezidan. Nan 100 jou sa yo, Trump te pran anpil desizyon kont imigran. Youn nan desizyon ke Trump te pran, se pou l depòte moun. Nou aprann ke administrasyon an deja depòte plis ke 65 mil moun. E prezidan an te itilize plizyè taktik pou l depòte moun sa yo. Youn nan taktik ke l te itilize, se aplike ke l te aplike yon lwa ki rele The Alien Enemies Act. Lwa sa se yon lwa ki te kreye nan ane 1798. Kisa lwa a di? Lwa a fè konnen ke si ke peyi Etazini nan gè avèk yon lòt peyi, prezidan an ka depòte moun ki sòti nan peyi sa, san ke prezidan an al prezante moun sa yo devan jij. Lwa sa te aplike 3 fwa sèlman. Premye fwa lwa a te aplike se ane 1812, pandan ke Etazini te nan gè avèk Great Britain. Dezyèm fwa lwa a te aplike se during World War I, e twazyèm fwa se World War II. Semèn sa a ki fèk pase an, yon jij federal fè konnen ke administrasyon an pa t gen otorizasyon pou ke l te depòte, aplike lwa sa kont moun ke l depòte yo, paske peyi moun sa yo pa nan gè avèk Etazini, e non sèlman sa tou, moun sa yo pa ènmi peyi an. Administrasyon an deja fè konnen ke y ap appeal desizyon jij lan e pou Supreme Court lan, pou jij ki nan Supreme Court yo analize e pran desizyon pa yo. Dezyèm aksyon Trump te pran, se te kont birthright citizenship. Nou konnen the 14th Amendment, 14 amandman peyi an, fè konnen ke si ke yon moun fèt nan peyi an, menm si paran moun sa pa t gen papye legal, moun sa se yon sitwayen ameriken. Trump di non, yon moun ki pa gen papye nan peyi an, ki fè pitit nan peyi sa, pitit moun sa pa sipoze konsidere yon ameriken, e non sèlman sa tou, pitit moun sa yo pa menm pa sipoze, yo sipoze konsidere moun, pitit moun sa pa gen papye legal nan peyi an. Nan semèn nan, yon jij fè konnen ke Trump pa gen otorizasyon pou l pran desizyon konsa. E jij, administrasyon Trump lan deja appeal desizyon jij lan, e Supreme Court lan gen pou l analize desizyon jij lan, se nan mwa me a, e Supreme Court lan gen pou pran desizyon ni nan avan ke summer an fini. Lòt desizyon Trump te pran ke se te kont truck drivers yo. Trump fè konnen ke si yon moun ou pa pale lang peyi an, ou pa ekri li tou, ou pa sipoze ap kondi truck paske ou se yon danje pou peyi an. So, yo fè konnen si yo kenbe w, si polis kenbe w, e ou pa ka pale anglè, y ap pran lisans truck drivers ou an nan men w. Alright. Dènye nouvèl, se pou moun k ap fè demann azil yo. Anpil politisyen Republicans, repibliken, fè konnen ke li ta nesesè pou ke yon moun k ap fè demann azil peye yon filing fee de 1000 dola. Mwen m wè sa trè trè tris. Si ke Kongrè ta pran desizyon sa, li pa ta yon bon desizyon paske moun yo pa menm gen lajan pou yo peye moun k ap prepare aplikasyon yo pou yo. Yo pa menm gen kòb pou yo peye avoka yo. Kounye a w ap fè konnen ke yo sipoze peye 1000 dola pou yo voye aplikasyon yo ale. Sa pa fè ka sans. Priye Bondye pou ke Kongrè pa pran desizyon sa. Dènye bagay ke m ta vle di, se pou moun ki gen randevou tribinal yo. Nan moman sa, si w gen randevou tribinal, fè avoka w fè demann avèk tribinal lan pou ke yo fè hearing yo pa videyo. li nan avantaj ou, paske l ap pli fasil pou w reponn kesyon yo si ke yo fèt pa videyo, e ou p ap pè, ou p ap mete nan tèt ou ke yo pral depòte w, yo ka tou pran w. So, fè demann lan, paske administrasyon ICE, m wè yo fè konnen ke ICE ale nan tribinal yo, e ap tou pran moun yo nan tribinal, voye yo depòte yo. Kòm nou deja di, ou menm ki poko abòne, abòne nan chanèl la, abòne ak chanèl la, pou ke ou jwenn nouvèl imigrasyon. E si ke ou gen kesyon pou nou, voye kesyon yo e n ap fè tout efò pou ke nou reponn yo. Pase bon jounen.